Vag Lavi, ki non manman w, ki non papa w? Bon, non papa m se Joanel Fleurimond, epi manman m se Manita Jocelyn. Manita Jocelyn. De jèn moun. De jèn moun. Èske de moun sa yo te rakonte w kijan yo te rankontre jiskaske ba w nesans? Epi petèt si yo bay lòt timoun nesans nan fanmi an? Bon, pou byen di w, e bon, gen istwa k pa t gentan rakonte, paske si chak moun, si se Vag Lavi sèlman yo te gentan fè ansanm epi yo pa t gon fwaye ansanm, ou konprann, sa vin rann gon istwa m pa konn de yo. Men sof ke m konnen Joanel se papa m epi Manita se manman m. Ok, Vag Lavi, kijan w grandi? An Grenn 5 oubyen nan peristil oubyen anndan yon legliz? Bon, jan m grandi a, m te yon stil polivalan, se yon nomad. Ou gen dwa pa wè m nan pòt devan, tcheke m nan pòt dèyè a. Paske m te lè se lèzot, m te nan mitan, m pa konn sa k t ap rive m, m ap vanse. W ap vanse. Yeah. Ok, ki relijyon w menm? Bon, m ka di w, m nan mitan, paske m rekonèt ke Bondye egziste, m konn egzistans li e m konn egzistans sa m pa wè yo. Wi, non, men sa w pa wè, m wè bag yo, m wè bag dantò nan men w. Mwen sou nou ka montre pèp la, m wè bag dantò nan men w, e lòt bag wouj la, m pa konn si se Sen Jak. Non, bon. Non, w a di m kiyès li ye, men ble a se dantò, e koulè ajan sa a, sa a se dantò ke l ye, e m pa konn pou wouj la. E sa l ye, m pa konn pou nwa sa l ye. Men lòt la se fashion, aparamman. Aparamman, n ap melanje fashion. N ap melanje fashion. Pa gen pwoblèm.